Bonjou e bonswa tout moun, jodi nou baw kèk ti enfòmasyon de chanèl Win Christoo avèk Naïma sou YouTube. Gade video sa jiska la fen, enstale w byen pou ka konn tout ti detay de chanèl YouTube sa yo. Si w renmen sijè a, kite yon pous ble anba video a pou nou, abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, lè konsa wap resevwa mesaj lè nou lage yon video. Sè dènye tan, teknoloji ap avanse, gen plis moun k ap konekte sou tout rezo sosyo. Gen sa ki vin popilè avèk talan yo, gen sa ki itilize rezo yo se pou yo fè lajan. Avèk sa y ap vann sit la. YouTube te kreye pou moun te gade videyo, aprè li ta pral vire l kote w ap ka vann li yon pwodui e ou menm w ap ka touche yon ti kòb. Pandan l ap ba w kòb, se konsa ou tou w ap fè l fè kòb. Alèd de piblisite k ap pase sou chanèl ou a, se konsa l ap antre kòb, se avèk piblisite yo li antre kòb pou l peye moun ki kreye chanèl la. Nimewo 1, Esperanza Jean Baptiste, tout moun konnen li sou non Win Christoo, ki se yon YouTubeuse, yon Instagrameuse, yon aktris ki jwe nan Regrè Lavi m. Li pral kreye chanèl li yon jou ki te 21 me 2019, nan 2 semèn chanèl li a pral monetize. Win Christoo pibliye 28 videyo deja sou chanèl YouTube li a, li pral gon afè de 69 100 abòne. Li pral swiv chanèl li a nan peyi USA, vi global chanèl li a ki se 3 930 788 view. 17 fevriye 2020 pou 24 fevriye 2020, li pral fè yon afè de 900 abòne nan 7 jou. 6 janvye 2020 pou 13 janvye 2020, li pral fè yon afè de 311 319 view. Nimewo 2, Naïma Kerr ki se yon jèn youtubeuse Ayiti te ka genyen akoz lekòl li sak fè li pa ka pòs videyo chak jou. Men manman n ki se Kira André ki prèske gen 100 000 abòne sou YouTube. Si Naïma Kerr tap pòs videyo chak jou, li tap depase yon moun tankou Win Christoo ni manman n. Lè n pale de Win Christoo, se paske yo se 2 jèn youtubeuse ayisyèn ki fè plis hit sou YouTube, ki gen plis abòne sou YouTube. Li pral kreye chanèl li yon jou ki te 30 jen 2015, se lè sa li ta pral pòs premye videyo sou YouTube. Naïma Kira pòs 25 videyo deja sou chanèl YouTube li a, li pral gon afè de 45 793 abòne, li pral swiv chanèl li a nan peyi USA, vi global chanèl li a ki se 1 285 360 view. 18 fevriye 2020 pou 25 fevriye 2020, li pral desann nèt nan 100 abòne. 6 janvye 2020 pou 13 janvye 2020, li pral fè yon afè de 6592 view. Sa w panse, si Naïma Kerr t ap pòs videyo chak jou, èske l t ap depase yon moun tankou Win Christoo ni manman n nan zafè abòne? Reponn mwen nan espas kòmantè a, m ap reponn ou si w respekte règ kominote a. Bay avi pa w anba videyo a. Mèsi avèk ou menm ki gade videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon pous ble anba videyo a pou nou, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo sou chanèl la.